Zanmi oditè k ap koute nou, bon zanmi m yo, e Daniel Romain, m antre nan kay la. O wi, depi nou tande ti mizik sa, depi w tande mizik sa, ti koze imigrasyon antre nan kay la, Daniel Romain antre nan kay la. M te anvi tande nou mezanmi, m te anvi wè nou, m te anvi wè nou. Fè m tande nou mezanmi. Papa Bondye delivre men nan dezè a n pral Kanaran. Papa Bondye vin sove men nan dezè a n pral Kanaran. Wi. Gen yon jij Tex, gen yon Attorney General Texas. Oh wi, li soti pou l bloke pwogram nan. Oh wi, jij la di kontinye. Jij la di kontinye a pwogram nan. M konnen Ayisyen nou konn priye, n ap priye. Nou nan dezè a kanmenm n ap travèse. Fò nou rive Kanaran, zanmi m yo. M gen nouvèl pou nou, m gen nouvèl pou nou. M gen anpil nouvèl pou nou. Mechan yo dèyè mwen, men lamè wouj devan n vre. Nan non Letènèl, kanmenm n ap rive. Oh wi, nan non Letènèl, kanmenm n ap rive. Oh wi, m te anvi tande nou, m te anvi tande nou, mezanmi. M te swaf, m te swaf, m te swaf, m te swaf. M antre nan kay la, m pote bon ti nouvèl pou nou. M pote bon ti nouvèl pou nou. Ok. Wi, jan m ap di nou an, 14 fevriye a, gen yon Attorney General Texas la. Li soti pou l bloke pwogram nan. Li vin a yon mosyon pou l mande jij la pou l bloke pwogram nan. E fò m di nou sa, Kongrè a, se li menm ki gen otorite pou l fè sa. E Kongrè a bay, ok, Kongrè a bay, ok, enstans ki rele DHS, ok, DHS, kon nou an Department of Homeland Security, yo ba yo, yo ba yo authority, ou konprann, pou yo deklare Humanitarian Parole Program. So, ya vle di yo menm yo gen dwa deklare ke gouvènman gen dwa pran executive order, li di, li deklare, sa yo rele yon parole, humanitarian parole. Ok? So, li gen dwa fè sa. Ok? So, jij la ap kontinye, jistis la, menm si l ap bagay la, nou menm kontinye fil aplikasyon an, zanmi m yo, kontinye mete aplikasyon an. Ok, zanmi m yo, nou te gen anpil kesyon, m t ap swiv, m t ap eseye reponn kesyon yo. Ok, ann di, premye kesyon m te plis fokis la, se moun ki Sendomeng yo. Ok, mezanmi, kèlkeswa kote nou ye a, kèlkeswa peyi nou ye a, sponsor a fil pou nou, nou pa bezwen antre Ayiti. Pou n antre Ayiti, sèl si viza nou ekspire, oubyen se nan kache nou ye, nou bezwen bagay, kounye a la, yo ka depòte nou pou sa. Ok, ann di w Sendomeng, viza w nòmal, li up to date. Ok, ou tcheke viza a chak mwa, ou konnen lè w gen viza dominiken fò w tcheke chak mwa. Depi w tcheke viza w chak mwa, imedyatman apwouve w soti, ou gen vwayaj, papye vwayaj ou nan men w, nòmalman ou ka pase pa Sendomeng ou ale. Men si w pa gen, si viza w pa tcheke, viza Sendomeng ou, li ekspire, konprann, ou pa tcheke tanzantan, ou pa menm bezwen pase Sendomeng. So, antre Ayiti, epi pran vòl ou ale. Ok, so, pou lòt aplikasyon pou ki rele CBP One nan, mezanmi, gen anpil moun k ap mande m, sou kisa pou telechaje CBP One nan. Si w gen yon iPhone, CBP One nan, si w gen iPhone, w ale sou Apple Store, sou Apple Store, epi w chèche li, w ap wè gen A, ok, ale sou Apple Store, w ap wè A, epi chèche aplikasyon se rele CBP One, CBP ONE, epi w ap jwenn li, epi klike sou li, epi download li oubyen telechaje li. Si w gen yon Android phone, Android phone yo, w konprann, ale sou an Play Store, ok, epi telechaje aplik. W ap wè gen plizyè aplikasyon, w konprann, pa, ok, eseye telechaje yonn ladan yo, epi pou kapab, nòmalman pou, nou konnen avèk CBP One nan, se avè l pou fil aplikasyon, pou scan paspò a, pou pran, pou verifye bayografi ou, a vle di, mete tout enfòmasyon apwopo de ou menm, epi pou di egzakteman ou pran tout vaksen yo. Ok, gen moun k ap poze m kesyon sou vaksen yo. Si ou pran on dòz vaksen, that's mean ou anfòm, you good. You good. Ok, so depi ou pran yon dòz vaksen ou bon, ou pa bezwen pran lòt dòz vaksen ankò. But yo pa mande, lè w rive nan èpòt la, yo pa mande w si w pran vaksen. Ok, men nou konnen, e keswa gon seri de kote isi, yo mande w pou pran vaksen. Pa egzanp, nan travay mwen, yo mande w pou pran vaksen. Ok, so nou konnen, li on bay. Mache ak kat vaksen nou just bat, but yo pa mande kat vaksen lè w rive nan èpòt USA. Ok, sèl sa yo mande nou, ok, yo mande nou paspò a avèk papye vwayaj la. Se sa sèlman yo mande nou. Ok, so lòt kesyon n te poze ankò, e ki, se resi. Resi yo voye yo, mezanmi. Ok, so, lè nou fèk apwouve gon premye resi yo voye, ok? Epi, premye resi a ki di yo resevwa aplikasyon an, Dezyèm resi yo resevwa a, se yon dezyèm resi. Sa m ap pale de sponsò a. Sponsò a, premye resi sponsò a resevwa, se premye sponsò a, se resi acceptance la. Sa vle di aksepte aplikasyon an. Dezyèm resi a, se yon resi ki di confirm. Ou konprann? Men sponsò a, li ka gade pou l wè. Ok, e tanzantan n ap gade, sponsò a ka gade pou l wè si case la mache. Lè case la ap mache, sponsò ap tcheke email li ap make action was taken on your case. Ok, lè ou wè action was taken on your case, ok, kounye a la w al tcheke email la pou wè èske yo voye èske yo voye konfimasyon an. Si yo voye konfimasyon an ba ou, y ap voye l bay benefisyè Ayiti a. Ok, so, ann di kounye a la a, ou fin aplike, ok, gon premye resi yo voye ba ou, resi acceptance lan, ki di y aksepte li, aplikasyon an, ok, gon dezyèm resi y ap voye ba ou ki di case confirm, ok, dezyèm resi sa, se apati de la, yo pral voye on email bay moun Ayiti a ki yo mande pou l verifye email li, ok, pou l download CBP One nan, ok, and then li pral scan paspò a, lè l fin scan paspò li, ok, apre sa, li pral mande pou l verifye tout enfòmasyon yo, èske l pran vaksen, on seri de kesyon, men nou konnen premye aplikasyon an, e premye bagay ou wè nan CBP One nan se vwayaj, ok, w ap pran sa yo rele viaje, oubyen w ap wè l an anglè, yo mete travel, w ap klike sou travel, e w ap pran dezyèm aplikasyon an, w ap wè li, nou sonje se lè n ap ti klike, w ap wè by land, by air, by sea, w ap klike by air, ok, paske se avyon w ap pran, yo toujou bezwen pou w pran commercial flight yo, sa vle di avyon komèsyal yo, ok, so w ap klike sou li, w ap klike air, ok, lè w fin klike air, yo pral mande pou, yo pral mande, w ap klike sou travel authorization, so travel authorization, w ap klike travel authorization, sa paske se sa ou plis bezwen, ok, then w ap scan, w ap verifye, w ap verifye, w ap verifye biography, sa, lè n di biography a, se enfòmasyon sponsor a te mete sou ou, kòm pa egzanp, non, date of birth ou, sa vle di dat ou fèt, ou wè nan vle di ki kote, ou wè nan vle di email ou, w ap verifye tout sa yo, ok, then, yo pral mande w pou èske kesyon, èske ou pran tout vaksen yo, ou konprann, se kesyon sa yo pral poze w. Lè w fin poze kesyon, epi w ap submit, w ap fè foto a. Men m di nou, mezanmi, pran pasyans a foto a, paske foto a vrèman, vrèman, li bay pwoblèm. Make sure lè w ap fè foto a, pa egzanp, nou wè gon grant limyè sou mwen, pa vre? Make sure ke nou gen grant limyè sou nou, epi pa gen okenn bagay ki parèt dèyè nou. Mete yon bagay blan, kankou yon dra blan, oubyen yon bagay blan dèyè nou, pa gen okenn imaj ki pou parèt, ki pou disturb foto a. Ou konprann sa m vle di w la? Chèche yon kote ki gen gran ekleraj, ok? Epi eseye li, ok? Eseye l avèk yon bon telefòn tou. Ok, epi n ap pran. Gen moun ki eseye l 10 fwa, gen moun ki eseye l 15 fwa, gen moun ki eseye l 3 fwa, gen moun ki eseye l 20 fwa, jiskaske yo reyisi. Mezanmi, kontinye eseye l, jiskaske nou fè foto a, epi n ap pran ti check vè ki di li successful, sa vle di li ale, ok, depi l fin ale kounye a la, epi n ape submit tout bagay lan CBP One nan, epi y ap pral voye travel document lan pou nou. Travel document lan ki avèk papye pou vwayaje a, avèk paspò. Ok, se sa sèlman nou bezwen. Mezanmi, pa fè efò. Depi nou pa fè tèt cho, pa pè. Mezanmi, si yon moun ou laba, ou ka file yon aplikasyon pou yon moun, fè l. Ou konprann sa m vle di w la? Nou konnen, y ap bay pwoblèm, ou konprann sa m vle di w la, y ap bat pou yo kanpe pwogram nan, men pwogram nan pa kanpe. Bondye k ap n ap sèvi a pi fò ke yo. E Bondye fidèl. Se pou travèse, se pou travèse, fò w rive Kanaran, mezanmi. Fò w rive, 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 fò w rive. Ou konprann? Ok. Lòt ti bagay nou t ap pale ankò, ok, se account ou ki bloke. Mezanmi, avan nou bay yon sponsor pou fill aplikasyon an pou nou, make sure ke email la mache. Mot de passe la, make sure nou ka antre sou email la. Paske gen anpil moun ki di yo pa ka antre sou email la. Lè yo voye approve a ba yo pa ka antre sou email. Si w pa ka antre sou email la, gon bagay senp pou fè. Mak, ale nan email la, mete password ou bliye, oubyen make forget your password. Lè w fin make forgot your password, kounye a la pral voye premye telefòn ou te genyen an, kote aplikasyon yo pral voye yon kod ba ou sou telefòn ou oubyen sou email ou. Ou gen dwa chwazi yon lòt way, kankou w di pou bay, pou ka debloke aplikasyon an. Ou konprann, ou ka pase pa telefòn ou, konsa ou ka pase pa email pou debloke l. Ok? So, se sa nou ka fè. Epi lòt kesyon yo te poze ankò nou, e jan m di nou an, e nou di sponsor a, please, sponsor a, Pa itilize menm email moun Ayiti a bay la, li pa bon. Ou konprann? Pa itilize menm email la pou fè aplikasyon an pou li. Menm aplikasyon ou fè l avèk email pa w, ou voye l bay moun Ayiti a, li pa bon. Ok? Then, lòt bagay m ap di ankò sou afè email yo. So, ann di nou gen plizyè moun ki nan yon sèl, ann di gen yon timoun ki gen yon email, ou konprann sa m vle di w la, pa egzanp, gen paran, manman oubyen avèk yon timoun ki gen yon email, manman li, menm email la ka sèvi avèk pou timoun nan tou. Ok? So, trè enpòtan pou m fè nou konnen. Alright? But, jan m ap di nou an, mezanmi, m te anvi wè nou, ti enfòmasyon sa fò m di nou, nou konprann, gen yon mosyon ki file le 14 fevriye, ou konprann, pa yon Attorney General Texas la, ok? So, jis kounye a jij la di kontinye a pwogram nan, kontinye a pwogram nan, ok? So, paske se yon humanitarian program, se yon parole humanitarian program, li pa, se pa, li pa, pouvwa jidisyè a pa tèlman gen pou, gen an sou li, pa gen pouvwa sou li. Se kongrè a sèlman ki ka bloke l. Ok? So, mezanmi, ann kontinye, ann kontinye, kontinye file aplikasyon an. Alright? Se Daniel depi New York, mezanmi. M te gen kèk ti bagay pou m te montre nou, mezanmi. E ban m chèche yo pou nou. Nou konprann? Ban m chèche yo pou nou, mezanmi. Ban m chèche yo pou nou. M te kite kèk ti dokiman pou m montre nou. Nou konprann? Pou m montre nou. Trè enpòtan. Paske m te kite yo alafen, m ka eseye montre nou yo. Ok. Ann ale la. Men sa m vle montre nou, mezanmi. Men ti resi m vle montre nou an. Lè sponsor a fin fil aplikasyon an. Ok, gon premye papye yo voye ba li. Ok, premye papye sa. Men li. Ok, m efase, m retire non an pou nou ka wè l. Men premye papye yo voye ba li a. Sa se premye papye sa ki di y aksepte aplikasyon an. Ok, li gon kod ladan l. Lè sponsor, ann di yon moun Ayiti. Oh, moun nan di, mezanmi, m fil aplikasyon an pou ou wi. Men resi a. Sa se premye resi yo bay la. Ou gen dwa di moun nan, ou ka voye yon kopi pou mwen? Mezanmi, m pa di nou pa al bay moun nan presyon non. Ou konprann? Men m di nou, mande moun nan si l ka voye yon ti kopi pou ou, pou l ka wè, èske se vre? Ou konprann? M konnen nou pa nan manti. Ou konprann? Mwen, Daniel Romain, sa m di nou an, m toujou bay verite yo. Ou konprann? Ou konprann? Si yon moun ou pa kapab fil aplikasyon an, pa di moun nan ou fil li, ok? Se sa m di moun nan. Si w pa ka rann moun nan sèvis la, pa di w fil aplikasyon an. Si w fil aplikasyon an, gon resi konsa. Sa e premye resi a. Dezyèm resi y ap voye bay sponsor a, lè w fin fil aplikasyon an, se sa a. Sa a make case confirm. Case confirm. Sa vle di se aplikasyon sa a. Nou ka wè l la a. Ok? Nou wè l make confirm notice. Confirm notice. Sa vle di case la konfime. Se lè sa a, ou konprann, kounye a la, yo, e lè sa benefisyè a pral resevwa yon email ki di pou l konfime email li avèk biyografi li pou l download, telechaje CBP One nan. Se nan moman sa a l pral jwenn li. Paske m te enpòtan pou m pote ti dokiman sa a pou nou. Ok? Lè moun nan fin download CBP One nan, m di pou l chwazi vwayaj, pou l chwazi pa air, pou l chwazi ke, ann di pou l chwazi travel authorization, ok? Kounye a, lè l fin chwazi tout bagay sa yo, ke l ap di li pran tout vaksen yo, ok? Pa egzanp, fò m di sa la, mezanmi, tout vaksen, gen yon seri de vaksen tankou polyo, mizo, ou konprann sa m vle di, woujòl, nou te pran vaksen sa yo deja. Vaksen, yo mande w si w pran tout vaksen sa yo. Gon lòt vaksen se kowona a, ok? Depi w pran yon sèl dòz kowona sèlman, yo konsidere w ke w pran vaksen an. Ok, ou pa oblije pran 2 dòz yo. Ok? So, jan m di a, men yo, lè w rive nan èpòt USA, yo pa mande w vaksen. Ok? Se trè, trè, trè enpòtan. Twazyèm papye ke m ap pale a, men tout papye sa k fè m vin avè yo, men dènye resi a, se sa k pral di w ou pral vwayaje avè l la. Papye sa fò w genyen l. Men ni. Ok? Li make Travel Authorized. Travel Authorized. Wè li? Men li byen. M efase non moun yo, pou pa ka wè li. Ok? Men non an. Ok? Travel Authorized. Li gen dat nesans moun nan, li gen alien number. Alien number a, y ap voye l tou bay benefisyè la, lè li fin download CBP One nan, yo gon alien number. Alien number a, se sa vle di. Alien number a, se tout moun, pa egzanp, tout moun ki pa fèt nan peyi a, ki vin nan peyi a kòm imigran, yo ba w on alien number. Ok? Yo ba w on A number. On A number, li gon A, li gon gran A kòmanse ladan l, epi li gon nimewo ladan l. Ok? Se sa yo rele alien number. Tout moun ki pa fèt nan peyi a, ki imigran, ou gon alien number. Mwen m genyen tou, but depi w US citizen, ok? Depi w US citizen, ok, yo alien number ou pa tèlman ba l enpòtans. Ou ka just retire l. Paske lè w citizen, yo retire green card la nan men w. Kat rezidans la ou pa genyen l ankò. Yo pran l nan men w epi yo vin ba w yon sètifika natiralizasyon. Ok. Mezanmi, e se tout ti detay sa m te gentan pou nou. Pwogram nan ap kontinye, malgre Attorney General Texas la bat pou bloke pwogram nan avèk yon mosyon li vin avè l 14 fevriye. Y ap kontinye. Pwogram nan ap kontinye, mezanmi. Mezanmi, m kontan, m kontan. Bon, m kontan wè nou. Kontinye, kontinye fil aplikasyon an. Mezanmi, jan m di nou an, on moun, on sponsor Etazini, depi w ka fil, fil. Ou pa bezwen gen anpil kòb pou fil. Yo pa bay on kritè ki di, federal guideline poverty a, poverty guideline la, i di, fò moun nan fè tan kòb. Yo pa pale de bagay konsa. Ou ka gen 30, ou ka gen 500 dola nan bank, ou an ap di, depi w ap travay, depi w ap travay, ou gen 500 dola, ou gen 300 dola, fil aplikasyon an. Ou, si aplikasyon yo di w li pa ase, mete a 2 moun, 3 moun, 4 moun, yo tout pa mete ansanm. E fini, moun nan pa bezwen family member. Li pa bezwen manman, li pa bezwen papa, li pa bezwen frè. Ou ka voye chèche zanmi, ou ka voye chèche nenpòt moun. Ok? Just lè w klike a, ou klike non-specific. Lè si e pa moun nan family member, ou make not specific. Ok? Not specify. Ok? So, ou just fill aplikasyon an. Mezanmi, m kontan, m kontan, m kontan. Reprann, m ap pote bon ti nouvèl pou nou toujou, mezanmi. Bondye beni nou, Bondye beni nou, e pou nou soti nan dezè a. Ok? Kounye a, ban m chèche ti mizik la pou nou. Nou konnen fò m soti nan dezè a avè l, mezanmi. Ban m chèche ti mizik la pou nou. Ban m chèche l, ban m chèche l. Ban m chèche ti mizik la pou nou, pou n sa soti nan dezè la. Ban m chèche l. Ban m chèche l, mezanmi. Ban m chèche mizik la pou nou, pou n soti nan dezè la. Ou konprann? Nou konnen fò nou soti kanmenm. Fò nou soti, fò nou soti, fò nou soti nan dezè a. Fò nou soti, fò nou soti. Ou konprann? Fò nou soti nan dezè a, wi. Woch. Bondye delivre nou, delivre pèp nou an. Papa Bondye delivre, men nan dezè a n pral Kanaran. Mezanmi, al pataje, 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 pataje l bay zanmi nan. Men ti mizik la, al tande l. Si w santi Bondye ka ou nan dezè la. Paske gen kèk pwoblèm ki rive devan w, pitit mwen, se nan dezè w santi w ye. E n ap di w, lamè wouj la devan w, nan non Letènèl, n ap rive. Nan non Letènèl, n ap rive. E pa nan non pa nou non, nan non Letènèl. Letènèl ki fann lamè wouj an de a. Wi, wi, se li menm. Men nan dezè a n pral, ke Bondye beni nou, ke Bondye fòtifye nou, ke Bondye fè nou gras. Se pou nou travèse dezè la, nan non Senyè a. Non Bondye ki gen tout pouvwa. Kanmenm n ap rive. Mezanmi m kontan wè nou. M renmen nou anpil, m renmen nou anpil pèp mwen an. On sèl bagay m ap mande nou, m pa mande nou lajan, pataje chanèl la, fè lòt moun tande, ou konprann, pou yo ka konnen, pou yo ka konnen, pou yo ka fè pwogram nan mache. Ok? Pou tout Ayisyen ka tande nouvèl la. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Babay mezanmi, babay, pase bòn nwi. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti. Amèn. Pwisans desann sou mwen, Yahweh.